Tranbleman de tè a pase a 11 è. Li pa pase. Patizan, patizan, mwen di w sa se mwen menm avè w. Mwen deklare l jodi a li ofisyèl. Kisa m ye w ap di mwen menm avè w la? Li ofisyèl. Li ofisyèl tout moun tande l. Sa w te ban mwen k ap fèt a 11 è a pa t ofisyèl? Benediksyon pou tout moun ki vle tande. Yo tande. Aprèmidi a, a 6 è 55, ke tè a pral tranble, e m ap di l ak tout moun ki gen timoun nan men yo, depi n wè tè a tranble, pran mòn. Depi l pa tranble, y ap arete w, pa Pran mòn. Mwen menm, lakay mwen, tout moun konn kay mwen. Y ap arete w. Arete pou y arete w. Babay, ke Bondye beni nou. Wi, arete pou y arete Pachou. Tout moun ki gen zòrèy ki vle tande, tande. Y ap arete Pachou depi l pa pase. A 5 è, a 6 è 55, pran mòn. Ou wè jan l entelijan. Li pa vle m pale de dat li te ban mwen an avèk lè a. Sa se bagay mwen menm avè w. Kòman ou menm avè m? M te la lè Bondye te rele w nan telefòn nan? Èske m te la lè Bondye te rele w nan telefòn nan? Èske m te la lè l te rele w nan telefòn nan? Èske m te la lè l te rele w nan telefòn nan? Oh oh. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Amen. Au revoir. Babay Pachou, babay. On sèl bagay, tout moun ki gen lanmou, moun ou te fè mal, te fè enjistis. Mande l padon jodi a, paske jou a kout. Nou gen aprèmidi a jiska 6 è 55. Si l pa pase, y ap arete w. Si l pa pase, y ap chèche kot Pachou pou y arete Pachou. Pachou vin la avan.